Sa k pase? Byenvini sou chanèl Peter and Chana. Nou byen kontan la avèk nou, guys. Nou gon vrèman, vrèman bèl sijè pou nou, jan m te pwomèt nou, men m pa mare m nan afè. Yeah, m kontan pou nou ansanm avè nou. Jan nou toujou konnen, e meyè fason ka ankouraje nou nan travay sa pou nou toujou, toujou e jwenn bèl ide pou nou pote kèk bèl sijè pou ou, se ankouraje nou. Fason ka ankouraje nou, se pandan w ap envite zanmi w abòne avè l, epi w ap abòne avè l, epi w ap kite kòmantè pou nou. E si ta gon sijè ke w ta renmen nou menm nou trete, e ou mèt mete l nan kòmantè yo, epi mwen menm avèk madanm mwen, e nou kapab pale de sa. So, sijè jodi a se, kisa w ka fè pou grandi yon bon fondasyon pou relasyon, babe? So, topic sa pou tout moun, ni pou moun ki marye, si w fiyanse, oubyen si w ap date yon moun tou, sa yo ap vrèman, vrèman itil nou pou relasyon nou, pou grandi relasyon nou, pou nou gon bon, bon jan, like, bon, bon jan fondasyon. So, premye bagay la se kominikasyon. Kisa w ka di pou ou menm kominikasyon? Bon, sa m kapab di, kominikasyon, e li se baz, oubyen m te kapab di, se sa ki pèmèt ke nou jwenn yon antant, ou konprann sa m di w la, antanke nan fanmi yo, si tankou de moun ki renmen, si yo pa kominike pou youn di lòt sa ke yo santi, ou konprann sa m di w, e w ap wè relasyon li p ap mache byen. Fòk youn ka eksprime l, pou l kapab pale, pou l kapab di ok, men kòman m santi m, oubyen men kòman m konprann tèl bagay, epi ou menm men kòman w konprann li, epi nou kominike youn lòt, ou konprann. E m santi sa se youn nan gwo bagay, e m vrèman kontan. Sa se li ke w pale de li avan, kominikasyon. Epi san kominikasyon nan yon relasyon tou, se tankou pa gen yon relasyon. Paske non sèlman ou p ap konnen anyen de moun nan, epi tou w ap jis santi tankou ou jis avèk yon moun, nou jis la n ap viv. Like, li pa, like, san kominikasyon, pa gen relasyon vre, paske, Non, pa gen relasyon. Paske sa fè m di w sa, ou ka nan kay la, moun nan pa di w bonjou, moun nan pa di w bonswa, moun nan pa konnen kijan w ye, moun nan pa konnen kijan w leve maten, w santi w. So, sa se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou yon relasyon. So, nou pral derape avèk dezyèm bagay ki ap ede nou, se pasyans. So, m ap pale de pasyans lan, men menm medam yo, pou medam yo menm menm. Medam, le plus souvent, mwen konnen ke defwa moun nan ka fè nou yon bagay ki konn vin fè ke nou pa ka sipòte moun nan. Pou m byen di w, si w bezwen yon relasyon mache antanke yon fi, fòk ou gen pasyans. Ni pou gason an tou, paske gen de kèk bagay fi a fè w, ou p ap renmen l. Gen de kèk gason, gen de kèk bagay gason an fè l tou, fi an p ap renmen l tou. Se la pasyans lan ye, se la pasyans lan enpòtan paske si w pa gen pasyans, e relasyon p ap mache tou. 'Cause guess what? Moun, nenpòt ti bagay moun nan ap fè, w ap anvi kite l. Espesyalman, si w ap date moun nan, l pa pwoblèm, w ap ka kite moun nan nenpòt jan w vle. Si w fiyanse tou, sa p ap pwoblèm, w ap ka kite moun nan nenpòt jan w vle. But si w marye, pou moun ki marye yo, ou pa ka jis kouri kite maryaj la konsa. Paske imajine w si w gen timoun ki timoun deja, ou konprann? Pou jis kite yon maryaj pou yon bagay trè senp, li pa fè sans, sa e bagay timoun piti li ye, se la tou matirite an ye, la pou vin grandi matirite w, ou konprann sa m di w la? Yeah, e pou pasyans lan, m kab di ke se yon eleman ki vrèman esansyèl, pa sèlman lè de moun marye, men li se yon bagay ki esansyèl nan lavi, nan lavi nou, an jeneral, ou konprann? E byen ke si w ap pale, lè mwen menm m t ap pale avèk ou, so fòk m te gen anpil pasyans, fòk m te gen anpil tolerans, fòk tankou m te byen kominike tou, paske ou menm ou t ap gen yon bagay ou t ap chèche, te gen yon bagay ou t ap wè, ou konprann, mwen menm tou gen yon bagay m t ap chèche, yon bagay ke m t ap di waw, ou konprann. So, li vrèman enpòtan pou nou devlope pasyans lakay nou. Sa yo se pa de bagay ke n ap di yo la, se de bagay ke nou tande chak jou kouramman nan vi kouran nan, nou tande bagay sa yo. Men se de bagay ke nou tande, men pa kont, jan ke nou ap viv lavi nou an jeneral, li konn parèt difisil pou nou pratike bagay sa yo. Men bagay sa yo se de bagay ki vrèman enpòtan paske nan tout bagay nan lavi an, pa sèlman nan relasyon moun ak moun, men nan tout bagay nan lavi an mande pasyans. Menm lè w ap priye, ou mande Bondye yon bagay, osi, fòk ou gen pasyans. Ou konprann? Men Bondye, si w priye, ou mande Bondye yon bagay, li p ap ba ou l konsa. Ou pale, e mesye yo, nou pale avèk yon fi, epi li pa pral reponn nou konsa, because fi an, premyèman, li pa vle wè ke pou wè li se yon fi ki fasil, ou konprann? Epi tou, fi an osi li vle wè èske ou renmen l tout bon, paske si w merite tou pou li rete avè l tou. Paske fi an pral wè èske ou gen pasyans, li pral di kèt, e si misye pa ka gen pasyans pou l tann, ou konprann sa m di w? Pou n jis sòti. Tout bagay sa yo, epi li pral di lè m vin pi lwen avèk misye. Sa pral koze yon pwoblèm. E nenpòt ti bagay misye gen dwa vle ale, paske misye pa gen pasyans, ou konprann? So, de bagay sa yo, kominikasyon, pasyans, se de bagay ki vrèman. Yo ale men pou men. Yeah, se de bagay ki vrèman enpòtan nan yon relasyon, e sitou moun ki marye yo. De bagay sa yo vrèman enpòtan. Epi, twazyèm bagay lan, se padonasyon. Pou gen padon pou moun nan. E le pli souvan, nan yon relasyon, moun yo konn pa vle padone moun nan si l fè yon bagay. Yo konn kenbe sa nan kè yo. E pou m byen di nou, li pa bon. Paske, si w pa ka padone moun nan pou chak sa l, pou tout, pou chak bagay li fè, so yo pral vin rete tankou yon sòs. Pral tankou li vin rete tankou kòm yon stock, li vin stoke nan yon lè li ka annik rete konsa, li eksploze, ou konprann? Paske, yeah, nou sipoze padone youn lòt. M panse sa, li ap fè byennèt fanmi an. Ou konprann? So, nou kapab gen yon bagay ki pase. So, pandan nou vin sou padon an, m ap tou pran egzanp de sa. Ok? So, egzanp ke m ap pran, pafwa, lè yon bagay li pase nan yon fanmi, yon pwoblèm, se la kominikasyon an li enpòtan toujou. E la kominikasyon an rantre toujou. Fòk nou kominike pou di, ah, cheri, gen tèl bagay ki pase, mwen dezole. Yeah, oubyen ou di, cheri, gen tèl bagay ke w fè m ke m pa kontan sa w fè a, tèl jan, epi m di, ok, cheri, e mwen dezole de sa, li p ap repete ankò. Men, youn nan bagay li pral mande anpil kouraj. Li pral mande ke, paske gen anpil fwa nan relasyon yo, pafwa gason an konn santi, waw, li twò wo pou li pral desann li, pafwa fi an konn santi tou li twò wo, ou konprann sa m di w? So, m sonje kouzen m nan t ap esplike m, e m konnen l gen pou l gad videyo a la, lè n t ap viv ansanm, li t ap di konsa ke, e, mwen menm se yon tip 2, li te di konsa de moun ki tip 2 pa ka viv ansanm, sa vle di moun ki tip 2 an, sa vle di li toujou pa vle admèt, li toujou pa vle aksepte a de seri de bagay, li toujou pa vle sou lòd, li toujou pa vle gen yon lidè sou tèt li, men li ta toujou vle se li menm ki lidè an. Sèt, m konsa vre, m p ap kache di m konsa vre, m toujou vle pou ke mwen menm dèfwa pou m yon lidè, pou m pa, se fason sa ke mwen leve. Men lè mwen vin antame yon relasyon familyal, mwen vin gen fanmi m kounye a, m vin konprann bagay yo yon lòt jan. E sitou li pran m tan, li pran m tan pou m aprann, pou m grandi, ou konprann? M still gen anpil bagay ke mwen vle travay toujou, ou konprann? Men, e padon, padone youn lòt se yon bagay ki vrèman esansyèl. E lè youn fotif tou, li di rekonèt ke l fotif, epi lòt la li menm fòk li kapab prè pou l padone l, pou l kapab vini l mande padon. Epi nou fè l konsa, e konsa fanmi an move on, e konsa n ap gen plis eksperyans ansanm, konsa n ap gen plis kè kontan ansanm, ou konprann, n ap simonte moman difisil yo ansanm. Epi tou padon an tou se yon bagay ke la ki vrèman nesesè, paske gen anpil fi, gen anpil gason, yo, lè yo fè yon bagay ki pa bon, yo pa vle desann tèt yo, e ki pa bon, 'cause you know why, si w pa ka desann tèt ou pou devan madanm ou oubyen mari w, ki tout ou, hein, e lè, so, kounye a, poutèt sa ou pral, poutèt ou pa ka padone moun nan, ou pral kite moun nan, e guess what, menm erè sa pral kontinye avèk lòt partner ke ou pral genyen an, e pou lòt lan, pou lòt lan, pou lòt lan, ki pa ta menm dwe rive la menm. So, se sa fè li enpòtan pou baz lan kòmanse, you know, anndan e avan tou. E pou moun k ap date yo tou, fòk ou kòmanse baz sa yo avan tou, 'cause si ou wè li pa la, detan w ap date moun nan, ou vin konnen si moun sa se chwa pa w la, si w ap kontinye, ou konprann? Yeah, yon bagay m vle ajoute bebe, so youn nan bagay ke mwen vle fè konnen ke pa panse pandan nou menm nou la, nou ap pataje e bagay sa yo ke nou menm nou p ap konfwonte yo. Se de bagay ke nou menm nou jije nesesè nan relasyon nou, ke nou pale de yo. So, youn nan bagay ke m vle ajoute tou, antanke èt imen, ap toujou gen mizantant, ap toujou gen dezakò. Kapab gen kèk bagay n ap toujou pa dakò sou li, epi men se kòman nou pral jere l. Ou konprann? So, youn nan bagay m toujou di madanm mwen, se ke e nou gen yon timoun n ap leve, epi nou de nou se de granmoun. So, gen de seri de bagay nou pa kite yo ale twò lwen, men nou tou kenbe yo la, nou mete l sou tab la, epi nou rezoud li, epi nou move on. Ou konprann? Men, ap toujou gen sa. De moun ki renmen, de moun ki marye, ap toujou gen ti pwoblèm. Men se kò, se ki kapasite ke nou genyen, se ki pou nou kapab jere pwoblèm sa yo. Ou konprann? Pou nou kapab padone youn lòt, epi pou nou kapab move on. Yeah, epi tou, katriyèm bagay la se pase tan avèk moun ke ou ye a, ki nan tan sa n ap viv la menm, li difisil anpil. Yeah, so, m pral, mwen menm, pèsonèlman, se yon bagay ke, ou wè pandan se tan mwen isi, se yon peyi ki kenbe moun vrèman a tan, se pa yon bagay ki fasil. Ou konprann? Men mwen menm, m mete sa ki priyorite nan lavi m nan. Ok? Paske fanmi, se yon, mwen menm fanmi m, se bagay ki priyorite nan lavi m, travay mwen, se de bagay ki priyorite nan lavi m, paske fò travay mwen ban m kòb pou m take care fanmi mwen, ou konprann sa m di w? Epi legliz mwen, tankou Bondye, li priyorite nan lavi m, ou konprann? So, tout sa nan vi w ki enpòtan, m panse ke fòk ou fè yon sakrifis pou li. Fòk ou kreye tan. Paske lè ke, pou m retounen avèk sa m pral di an, mwen pèsonèlman, jan ke m konprann vi an, m toujou konprann ke m pa bezwen posede milyon, men m jis vle pou mwen, pandan ti tan m ap viv sou tè an, pou lanmou ke mwen genyen, ou wè sa m di w la, pou m moutre l, ou wè sa m di w la, epi avèk fanmi m osi, pou m kapab pase anpil tan, pou m kapab jwe ansanm, paske nou sèlman gen yon vi pou nou viv pandan nou sou tè a, ou konprann? So gen anpil moun ki pwòch nou, fòk nou pwofite de yo, de moman sa. Paske ou pa konn kilè moun nan ka ale, ou pa konn kilè. Sa se youn nan bagay ke m pa vle regrèt. M pa vle regrèt si ke m gen yon moun ki pwòch mwen, e pou pi presizeman madanm mwen, pitit mwen, pou m pa pase tan avè yo, soti avè yo, jwe avè yo, ou konprann sa m di w, epi lè yo vin pa la, sèt y ap toujou manke m wi, men m ap santi yo manke m plis si ke m pa t ba yo tan pandan yo te la. M pa t pase tan avè yo, jwe avè yo, soti avè yo, ou konprann sa m di w, pou m santi tankou yo se mwatye m, se mwatye yo. Nou tout, nou ansanm, nou fè yon sèl. Lè nou youn bò kote lòt, nou santi waw, gen yon lajwa ki ap degaje, se vrèman ekstrèm. Epi tou, lè w pase tan avèk moun nan, lanmou an vin pi pwofon. Yeah, yeah, egzakteman. Lanmou an vin pi pwofon, epi timoun yo tou, you know, si yo gon bagay yo te manke, yo vin santi yo retni, yo vin replen, like, a yo wè fanmi yo ansanm. Pandan de pandemic la ke nou konnen ki te pase a, gen anpil maryaj, you know, ki vin pi strong akoz de tan ke yo pa t ka genyen, yo pase avèk lòt ki vrèman, vrèman, vrèman ka ede nou grandi relasyon nou. E osi, pou m ajoute sa, pou nou fini avèk tèz sa, e isi, nan peyi Etazini, se yon peyi ke ou jwenn sa anpil, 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 nan anpil kote nan peyi, anpil fanmi. Timoun yo, kot timoun yo pa gen chans pou yo wè ni manman yo, ni papa yo. E sèt, mwen m pa kont moun sa yo ki pran tan, ki al travay, ki ap bay. Men m plis santi ke, mwen menm m toujou di sa, m di ke, e m wè tankou jou nan lannwit, m toujou di ke m renmen travay lajounen, epi nan lannwit, pou m vin lakay mwen, pou m dine a fanmi m, pou tankou pou m dòmi lakay mwen, m priye ansanm avèk fanmi m. M santi sa se yon bagay tankou ki nan mwen menm ke m vle kenbe l konsa. Men youn nan bagay se tout sa w ap fè ou òganize, ou mete yon plan, ou di ke m ap travay tan kantite lè, epi pou m lakay mwen a tèl lè. Ou jis planifye, tout bagay se planifikasyon. Men gen de seri de moun ki jis chwazi viv vi yo konsa. Ou konprann, y annik antre al travay, antre annik antre, oubyen yo soti. Donk timoun nan gen dwa leve, timoun nan pa janm gen chans pou l wè ni manman l, ni papa l. Ou konprann? Menm yon kout bonjou, bonswa timoun nan pa janm Yeah, so lè konsa, m twouve ke li, m twouve ke timoun sa li ap grandi, men lè li ap grandi gen yon bagay l ap manke. Wi, l ap gen yon vid k ap rete, li p ap gen chans pou l fè eksperyans you know, wè de paran l yo ansanm nan kay la avèk li vre, li p ap gen chans pou l eksperyans lanmou ni manman l ni papa l. E lanmou pou yon fi, pou yon fi, pa egzanp pou mwen menm, lanmou papa vrèman enpòtan. Gen de desizyon ke ou konn ap pran, e gen anpil moun ki di sa, men, I mean, m ka di sa yon 50 pousan pou mwen menm. Lè yon papa montre yon timoun, yon timoun pitit fi l lanmou ke l sipoze montre l, sa bay timoun nan plis konfidans pou l pa pran nenpòt bagay nan men gason. Se sa fè li enpòtan pou tout papa yo nan vi timoun yo. Menm si ke manman an ta moun ki pi mal sou latè, fè sakrifis lan pou timoun nan, paske lè timoun nan sibi de bagay li pa dwe sibi, li pi mal pou jenerasyon ki pral vini an. Ou konprann sa m di w la? E sitou, lè yon timoun ap grandi, timoun nan kòmsi se yon pyebwa ki ap leve, pyebwa li bezwen kòmsi yon sòt de, si w kite li, li bezwen kòmsi yon sòt de gid. Ou konprann, m konn ale andeyò, m wè yon seri de pyebwa ki ap grandi kote ou ke wè moun yo pran lòt pyebwa, yo lòt bwa yo mete kore l pou pèmèt pye bwa li menm li grandi tou long, oubyen pou bay bwa yon direksyon, pye ab la yon direksyon. Li se menm jan pou timoun nan. Pandan timoun nan li ap grandi, timoun nan li bezwen sipò manman l. E ankò plis, timoun nan bezwen sipò papa l. Paske nan mond n ap viv lan dèfwa ou konn plis wè timoun nan li plis e gen papa krentif ke manman. E vre. Ou konprann? So, pafwa, ou menm ki papa, ou bezwen prezan nan lavi timoun sa. Ou konprann? Pou kapab ba li de direksyon e ki ap ede li. Men si ke timoun sa, li jis tankou grandi avèk yon, e tankou yon sèl manman monoparantal, tankou manman l oubyen yon grenn nan se papa l, oubyen manman l pa la, oubyen papa l la. Timoun sa li manke yon bagay nan vi l. L ap gon vid kanmenm, yeah. E sitou, nan mond sa ke n ap viv la, sitou peyi isi, kote nou ye la, se yon peyi ki vrèman Ki gate timoun anpil. Li gate timoun anpil. Paske gen travay depi ou menm paran w pa fè l, moun, timoun deyò ap fè l lekòl li, timoun nan lekòl li, zanmi l ap fè l pou li. E le pli souvan, lè yo fè l pou li, yo bay timoun nan move direksyon an. 90 pousan ladan l pa janm bon. Yo bay timoun nan move direksyon an, yo pa vrèman gide l sou vrè chemen an. Epi, senkyèm bagay ke n ap di se chache konnen sa moun nan renmen, sa l pa renmen. Le pli souvan, moun nan konn pa chèche konnen sa moun nan renmen, sa li pa renmen, ki konn koz anpil, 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 wè pale anpil, m di anpil pwoblèm nan relasyon. Anpil dega, bagay ki ka fè gwo zen. E sa fè pou moun k ap date yo osi, chache konnen sa moun nan renmen depi lè w kòmanse pale avèk moun nan. Di, hey cheri, esplike m kisa w renmen, ki koulè w renmen, kijan w ta vle m trete w, kijan w ta vle yon gason ye oubyen kijan w ta vle fi an ye. Ou konprann? Di moun nan ki defo w pa renmen nan yon gason. Ou wè sa, tout sa yo nesesè. Yeah, pandan w jis ap pale de sa, yon bagay ki moute nan tèt mwen, se lè mwen te yon misyonè, yon bagay ke nou te konn fè, ki rele get to know the people. It's like, lè yo di tankou get to know the people, it's eseye aprann konnen moun yo, moun ke ou pral travay, ou pral gen pou ansenye yo. E fason te fè sa, se te atravè dyalòg, jan m te pale nan premye pwen an, premye kominikasyon, se poze moun nan kesyon, ou konprann sa m di w la, epi osi, be open for the other person to ask you question too. So, ou ouvè pou lòt moun nan pou l poze w kesyon. So, sa yo de bagay ki vrèman enpòtan. Paske lè w aprann konnen moun nan plis, sa vin pèmèt ke ou pi konfòtab e osi moun nan pi konfòtab pou nou viv, pou nou tou lè de pou nou viv ansanm. Paske m aprann konnen w, m konnen sa ou renmen, ou konn sa m pa renmen. Ou konprann mwen, youn, m toujou di sa, youn nan defo nan mwen menm, m se yon moun, tout moun ki konnen manman m, e kouzen m, tout moun ki konnen m, m renmen jwe. Ou konprann? M renmen jwe anpil. Like, e menm a pitit mwen, m jwe anpil. Sa se yon bagay ke mwen renmen. Ou konprann? So m pa renmen rete bò kote yon moun ki yon jan mean. Ou konprann sa m di? Sa fè, depi m ap pale a yon moun, m chèche konnen w, pou m wè ki, èske tip pèsonalite w avèk pèsonalite pa m ap mache. Men pandansetan, m renmen ri an tou. Lè m fache tou, e Yo pa menm bagay. M fache pou bon, ou konprann, paske fòk gen sa, ou konprann, si m te sèlman renmen ri nèt, epi m pa t konn fache, li pa t ap bon. Sa vle di fòk Fòk ou balanse yo. Fòk balanse, lè m fache an tou, m fè yon jan ke m fache pou rezon pa m. M gen rezon pa m, ou konprann? So li enpòtan pou aprann konnen moun ki nan vi w lan kounya la, aprann konnen l, pa kite se yon lòt moun deyò ki konnen l plis pase w. Paske si se yon lòt moun deyò ki konnen l plis pase w, moun deyò ki konnen l plis pase w lan, li pral fè de bagay ke ou menm ou p ap fè e ki pral pèmèt moun nan li atire pa lòt moun nan. Ou konprann? So moun ki nan vi w lan kounya, chèche konnen moun sa. Chèche konn tout ti defo l, tout ti bagay. Chèche konn sa l renmen, sa l pa renmen. Ou konprann? So setyèm bagay lan se toujou kenbe menm abitid yo guys. Toujou kenbe yo. Li vrèman vrèman enpòtan pou n kenbe menm abitid ke nou te gen, ke nou te konn fè pou madanm nou, oubyen pou fiyanse nou avan e aprè, you know. Yeah, li vrèman enpòtan paske ou pa vle prezante yon moun ke ou pa ye. Ou pa vle tankou o kòmansman, ou te moutre moun nan w ap pale avè l, ou te moutre l kòman ou vrèman elegan, kòman ou se yon moun ki vrèman womantik. Sa vle di apre, toudenkou lè w vin gen moun nan epi apre sa, bagay yo vin chanje. Paske, pa bliye, pou moun sa kapab devlope yon lanmou pou ou, pou l renmen w, pou nou vin ansanm, se yon abitid. So, si abitid lan vin pa la ankò, lanmou an kounye a, li pral vin kòmsi m ta di w diminye. Ou konprann sa m di w? Sa fè l vrèman enpòtan pou w toujou kenbe menm abitid sa, menm. Ok guys, nou gen yon dezyèm pati pou videyo sa ke w ap gade la. So rete branche pou wè dezyèm pati an, nou pa t vle fè videyo sa twò long. So nou deside fè yon dezyèm pati pou videyo sa, nou renmen nou anpil e nou di nou mèsi pou sipò nou. So à la prochaine guys, bye!